Premier journe bin ek gaye kom nin yon ko chame, mati bari nan yon, 18 mati lan yon jongante, men yon toujor lan tann, pou ware gel ken nan ek, mouda din ek, jor bin yon kame ten si mou gana kareng, mou gana ranyekou ti premier journe bi. Yon tay bolen don tann, ti nyen ti nyi, kan gen ditann? Ariken Laydon, Florent Virze, Jamie Zitens, wale ki yon kame ten si mwen Antoine Griezman, man nan gaye amnou loma ser lode, mwen yon toujor yop, ay klop bundes liga,

Ki moun defou wote an nou bari ti aktuelman nini wakhe ti klandye bi. Paske Jory ak antrener yu bari dal. Basak bi, ni yon kame ten si den yon si yon fougol bi. Nyon bisnen ni mati yon bari ten lolo bakol ti Jory. Jory nan nyon dan kwa yi kas bayi tout de sak uh, fanyi grev. Mounen kou lo hamnen mousoun kou yon deg. Men gaye bide kaye walker. Moun ade yon drwa pou Manchester City bi wala kapiten pou Manchester City bi. Moun nene, nombro mati lou mou gane yok. Nene moun lolo amou di probleme. Te nene lolo, dousak eksekiz, nworoul nek bende lay. Mwom nene mwom defo bege de futbol, te defo bege di de jwe mati boum mwen ti don. Mwom nene, menm bun ko fayoul, dara dara dara. Mwom dal ne futbol, ne futbol. Wala gay mwom, ki yon kameyten si mwen kay walker, nene mwom dal mwom defo bege di futbol, nene mati je pou mwom bege noko jwe. Lou mati yi badi badi, mwou tanak gay ak li kweyik piyem bi wak, mwonek rodi bi yon kameyten si, mwom ti jori, mwoti nje kej wala amna nak ay jamono ñun daan woy bëgg bal xamna walker uh, mom ci mm -hmm. la bok gennu ci jour polonais bu barça bi nga xamanteni ci moy robert lewandowski robert lewandowski nak ñom dembu bi seen match jeexé mom journaliste yi dañ ko lacc zone mix bi muni du wax du wax muni nak mom robert lewandowski li tax mom mu préférer nopi moy mom dal dafa bayyi di critiquer ay coéquipiers nena ren décision bobu la jël jouer sans critiquer ñi nga xamanteni ci ñom la bokal équipe mi ngi nonu gaay mom Atakan bo mwen khametensi mwen rwer lavanda w seki Mwen mwen sol kard yo yo Bude anak kwekipyen bi mwen khametensi mwen rafinyan le brezilian Brom leti Rafinyan ak mwen waknam Nenadal mwen defet bi japp uh, na ni war nañ cee mën a jël conclusion bu positive mooy maanaam daal defet bi gannaaw ba mu jàllee ñoom dañoo war a gën a dajaloo waat xam donte ñi nga doon am fay ndam fan yuñ génn mbir mi des na mbir mi des na nee na war nañoo gën a war nañoo gën a liggéey am taxawaay nee na moom defet bi daal jàngat boobu la ci jàpp nee na nag équipe bu baax la mais lii dafa leen ne jàngalu tamit que ni ba léegi mën nanoo souffrir mu ne nag loolu du leen souffrir loo yenn saa yi war nan koo dem gen joyen ti. Mwen men ak nene djaponnen ni nyoun def nan lin woron de def pou ganya mati bi. Mem si bou fe kesak, nyoun don don jwe ak ben nijor wou khamiten si gen nenen ko nyou desedi. So ala djaponnen ni dal, lin khamiten si mwen lenn woron def, def nan ko, mwen ek lo khamiten si lo am solan la. Bode antrener mwen ak mwen ek ansiflik, mwen men ak gomen nini, den bo budou wana karton rouj bi, mati bi nou mou deme, dou wan deme non ou. Nananak men gen nou amnen ruj, li kwe ti mati bi, dan yu kwa yi nangu, dan yu kwa yi nangu Nananak li yon kwa me ten si tamit, mounen sen avenir, nanan lolo sen ay lo kwa la nek Paske mati yon kwa me ten si desen alen, badi nan trop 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 parapor ak bende mati bi yon kwa me ten si Tai nyak nan ko, nananak ti uh, mati yon kwa me ten si moun moun des, nyom dono oure ligye Pour da di chande, li yon kwa moun siti asyon bi, te men nan nek paske mati yon kwa me ten si desen uh, Badi nan, nananak moun biri dal, def kwe yon jale chou kote pozitif Paske Dembou donte ekip bi, gyal nan yon rouge, defandre nan tinim ware, atake nan tinim ware, men ak danon amon jafe jafe, paske rouge bi, daf le nan penalize, lou bare bare bare, moun nan anzi flik mouni moun, kontan net a yon jor, moun nan moun dal le fyer de se jor, donte amden yon defet, moun kontan net yon jore mi, yon khametensi Dembou, nyon yon yon tibir tenay bi, don def li, yon khametensi moun lan yon waron nan def. Nyon dat kwa yon lag nek ti erer bi teres se gen def, moun dat Djape nen di ki yon hameten si moun terer se gen, dafa ne kon ti presyon. Wala, voilà, dafa ne kon ti euh, presyon, te gisnen erer bi yon hameten si amne, gan nou erer binak, afer bi djape nou kon moun nek ti presyon. Petet ke ne kul woun mouman mou mou bi yon hameten si moun gen, pou moun def pas bi fim kwa def. Menak, dan kwen aksepte, foutbol le, foutbol moun ak ay erer nyo ande. Linye defrek moun ek feche, be erer di dotl am ming nou ne gay moun anzi flik, kade yoy tamit ron sal noko.

Jor franse bi, yon hame ten si mom tere al nèk mou blè Sefanyi, mounèk Edouardo Kamavinga. Kamavinga nèk nènyou, fim tol ni, wa real, yon gili gey pou bach ag mom pou dal kontra Atletico Damaldit. Mou dadi mène del usi, dadi mène djelat plasam. Nènen Karlo Anselo ti dal, mom dèy konti tijor bi bou nyawate, paske mom soklon noko lol lol ti tenren yi. Mon tas dal real, yon gili defsen kent lai katten, bomon Kamavinga, kontra Atletico mou dadi nyo. Atletico bo, mounèk dem mounyom donon amdam. Ganna bin amèndam, senjur bi yon hamèten si mwen Antoine Griezman, moun la nyo tabbe mouda adinek omdi imat. Moun mwen Griezman nè nè uh, trofe bi yon hamèten si djel lòk mwen trofe omdi imat bi, nè nè lidal, dom mwen dje dè ki yon kontan. Paske moun mwen yon moun, dom yon mwen dè fè yon kontan di fò ki trofe yon, wala moun nè nè dal dom mwen dje dè fè bè gè di fò ki trofe yon hamèten si mwen kwe indi kèrge. Gaya Griezman lòl la wakha, nè nè dom mwen bi. dey del trophée mi diko fowé néne bu ko yobulé uh, dina content lol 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 wala néne dina content lol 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 mi ngi nonu gay mom antoine griezmann lol la wax ci trophée bobu nga xamanteni si jël nako ak domam ji Kylian Mbappé rekoran bi yon kameyten si defon noko fòf tè Monaco, da di fay nek jor bi yon kham mou fè genen newaye atbo kameyten si Dougal nè, ti Ligue des Champions ti isouar ou klub. Rekor bom yon kameyten si moun Mbappé defon noko, rekor bom yon gaye Dembe, ki yon kameyten si moun ilè, nekhenan moun dindin noko, wala dindin noko gana bom Dougalè, paskan Mbappé 2017, bom yon Dougal, moun nek kon plijen biter ti Monaco, ti de Ligue des Champions, 18 an, 103 jour la amon. Boudè Ilè, nikhè nan, ilè nikhè nan gayi moum 18 an 34 jour la am, mwenye noune gayi mbakpe, rekoran bo be efas nan ko ba mousen wetye. Jou rou Manchester United bou bes bi yon khametensi mou zek zi, bi yon khametensi moum Orlando la, mounen ak lanyan kolo tanga sinye, ityan Manchester United. Mounen Manchester United daman fa sinye, paske klub lebo khametensi bou enormou la, ngan dem klub lebo khametensi dal dabanan reve, nye ou futbol fe. Mounen ak do Primalik bi moun la bugon nye ou dey.

Te ou stamit lou bak te ekip bile, mouni rawatina nak ren te sezon bi, mouda adite lou dugel. Te ou stamit lou bak te ekip bile idon, moun jor beraj for bode amne konfians te bit bi yon hamen ten si tel nou kou dugel ou stamit, loun lou lou bak la. Nyon lat ko sen mat chikont kristal plas bi gen dit degmel ti viken bi, mouni kristal daw, kat lè mou doroun. Merite won nan nank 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 vektouar bi. Men samdi, ren mat chibi dounou wotey. Paske amnen yenen jory bes, dan ek ekip bi chan denen ki lo bari, wala dene wite lolo sou digenta kristal plas. Gaye bintenen lolo, erik ten ak momo ka wak nene, ni hame ten si nyoy kristal daw. Katlen kudoron, meritenen viktwar bi, menen lawan daw, dou lolo mwenen katren. Mwenen mwenen gaye antrener bo mancheser yonay, tit momo sol kadyo. Yo guys, en media tv le, woy len di abone, di eme, blen nekho samit gen di, partaje.